Hey you guys, welcome back to channel la pou yon nouvo video. Leah, you wanna say what you did to me today? Huh? Love you. Leah, you don't wanna say what you did? Leah, what? So, Leah kraze telefòn mwen, timoun, like, Leah kraze telefòn mwen. Telefòn mwen nan diri li ye kounya, mwen montre n. Men telefòn mwen ki nan diri, paske madmwazèl Zalia kraze telefòn mwen. Li met yon pakèt dlo ladan l, kounya se kamera m ap itilize. Really, baby? You happy? You too, you happy, huh? Huh? Why they happy? Bro. What? What? Sleepy time. What? Why y'all happy? Okay, yes, telefòn mwen kraze pou moman. So, se sa k fè kounya la, m ap itilize kamera. M ap wè si m te ka fè yon night routine pou nou ansanm avèk kamera, ok? Timoun, nan videyo jodi a, m pote pou nou yon night routine, right? Anpil moun ekri m, yo di m konsa pou m fè yon night routine, fè yon night routine, pou m kapab eksplike kijan nou pase nwit nou. So, lakay mwen nou pa vrèman gen night routine, like, normally nou pa gen night routine, m p ap ba n manti. Nou al dòmi nenpòt lè li ye, an. Right, babe, we don't have any night routine. No. No, we don't, nou pa fè bagay sa. So, sometimes, we go to bed at, like, what time is it right now? Ki lè li ye la? Nou pa kòmsi gen pou nou di nan tèt nou, nou pral 11h30. So, what li 11h30, nou pa mete nan tèt nou, nou pral dòmi a 5 è, I mean, nou pa dòmi a 5 è. Nou pa mete nan tèt nou, nou pral dòmi a 7 è, 8 è oubyen 9 è du soir. So, Lia gentan dòmi deja, Lia gentan fè premye somèy li, and then pou kounya la, se just gwo somèy la nou pral fè. M gentan sot lave vizaj mwen, mwen mete bagay mwen ladan, ti pwodui m ladan, m te gen yon pakèt makeup nan vizaj mwen jodi a, paske m t ap fè de twa foto, I mean, Zi t ap fè de twa foto pou mwen, pou yon konpayi ki te voye yon email ban mwen, bla, bla, bla. So, m t ap fè de twa foto ansanm avèk rad yo te voye ban mwen. Epi, Lia gentan benyen, li benyen vè zòn like 6 è, nou gentan ba l manje tout bagay. Epi, li te gentan dòmi, li dòmi, epi li leve ankò. What time did she fall asleep? Around like 7, 8? Around 7. Yeah. Li gentan dòmi a like 7 è, epi kounya la li gentan leve. So, li pral fè dezyèm dòmi an. So, dezyèm dòmi an, lè li fè l, yes, manman, what? Dezyèm dòmi an, lè li fè l, nòmalman, li just dòmi tout lannuit lan, ok? So, nou mete, nou fè bibon pou li, bibon la, ansanm avèk dlo, ansanm avèk lèt li, yo toujou sou bò pa m nan. So, vrèman, lakay mwen, nou pa gen yon bò fiks. Sometimes I sleep here, sometimes I sleep here. So, m se sèl moun ki toujou ap, like, flipped over. And Lia li menm, Lia always in the middle. Lia toujou kòmsi dòmi nan mitan, ok? Onètman, m pa ba nou manti, Zi vrèman gen dòmi, paske li sot benyen. Oh, sorry. Li sot benyen, mwen menm m gentan kòmsi soti clean kò m tou. M retire tout makeup ki te gen nan vizaj mwen, bwose dan m, tout bagay sa yo. But se ti byè m ap bwè la pou moman. Apre sa, m pral nèk sekwe dlo nan bouch mwen paske sèjousi poutèt kwarantin nan, nou just like bwè anpil ti byè nou. Gen lè se sa k fè vant mwen ap vin gwo an tou an wi. Aw, m ap tonbe. Yeah. So, nou prale chanje diaper bebe Lia. Where's the wipes? Change your diaper, change your diaper, change your diaper, change your diaper. Lia e sa moun ki pa janm vle ret chita. What happened to her face? Oh. What do you mean? She got something red on her face. Where? By her lips. What happened to you? Just have the popcorn you give her? No. Did she scratch herself or something? I don't know. Good look. That? Yeah. I don't know. Gade kijan li ale leve pye l. Look how she put her legs up to change her diaper. So yeah, nou chanje diaper li a paske li pral kòmanse, kòmsi vè zòn 3 zè n ap leve pou n chanje diaper l ankò oubyen 4 è, sa pral depann. So, nou toujou kòmsi make sure ke nou chanje diaper l de fwa nan nwit pou l pa kòmsi rechofe paske m pa vrèman renmen lè li a rechofe. So, apre sa, kisa nou fè? Nou pa vrèman fè anyen paske jan m di nou an, nou se moun ki trè òdinè. Nou pa kòmsi, like, leve, prepare nou kòmsi se sòti n pral sòti pandan ke se dòmi n pral dòmi, ou wè sa m di w lan. So, pandan, lè w wè nou fin fè tout sa, nou chanje li a, nou fin clean kò nou, nou mete rad sou nou paske m p ap ba nou manti menm pijama. M gen pijama men m pa konn mete l. Se just yon ti bout pantalon oubyen yon ti mayo oubyen san mayo, like, jan l vini l vini, ou konprann? Epi lè nou fin fè sa, lè nou fin fè sa, kote nou kouche an la tou, nou tou gen ti telefòn nou nan men nou, oubyen si se ti bo n ap fè, bo. Nou fè ti bo, si se ti kiss n ap, hug n ap fè. Nou bay ti hug. And then, like, kisa n fè ankò? Nou pa fè anyen ankò. Nou just kouche epi nou ret tann nwit lan pou li vini. So, night routine mwen li trè trè òdinè, trè trè òdinè. Pa gen anyen ki extra ladan. So, se sa k fè. Trè trè òdinè, se sa k fè m pa kapab vrèman fè yon night routine ki trè long. Boo! Pillow fight! Pillow fight! That's the pillow fight. That's the pillow fight, babe. Let me throw this away. M pral jete diaper li a. Pillow fight. Zi gen dòmi. Pillow fight! Pillow fight, you too. Pillow fight! Pillow fight! Pillow fight! You don't wanna do pillow fight? Pillow fight! Pillow fight! Hey! Bon, met bonè m nan tèt mwen, timoun. Bon, met bonè m nan tèt. Gade. Zi mete zam li bò tèt li kareman. Babe, you have someone that's coming tonight? So, bò sa, se plis bò m li ye, bò kote Zi kouche an, se plis bò m li ye, but, m pa itilize semèn sa, m itilize bò sa, ok? M ap filme bonè nan tèt mwen, and then m pral chanje m pou nou kapab al dòmi, and then, se sa, sa sèlman. M ka di sa se yon ti vlog, se pa vrèman yon night routine. Si gen moun ki gen night routine menm jan ansanm avèk nou, just fè m konnen, and then comment below. So yeah, m pa t pote anpil bagay pou nou. Mèsi dèske nou gade videyo a, and then si se premye fwa nou gade videyo, make sure you comment, make sure you like videyo a, make sure you subscribe, like, make sure you subscribe, sa se yon bagay ki trè enpòtan. Make sure you subscribe sou channel la, pou nou kapab grandi channel la, pou nou kapab, what? Subscribe! Pou nou kapab grandi channel la, and then, yeah, pou nou kè nou tout ka kontan, ok? E pou moun la ki la deja yo k ap sipòte m depi byen lontan, mèsi bokou, mèsi anpil pou tout sipò yo, mèsi pou tout bèl comment yo, mèsi pou tout fason nou pale, pou tout kòmsi, pou tout, kijan m ka di sa? Like when someone is telling you like nice word, pou tout sipò yo, pou tout sipò yo, mèsi anpil. And then, m ap wè nou ankò nan nouvo videyo. Bye! You say bye. Bye. I sneezed. You can't sneeze, coronavirus. Come here, coronavirus. No! You take me. Bye, you guys. M ap wè nou nan nouvo videyo. Bye bye.